Bondye! Èske se mwen Bondye? Dja ap imilye m, dja ap meprize m. Yo rele m mepri. Gade w ban m 150 mil goud. Malgre m pataje ladan l, tout rès la rete. O Senyè, m ap di w mèsi anpil pou m ka al pran swen Loudia. Se ou menm ki te ban mwen l, ou kòmanse avè m. Mèsi anpil, Senyè. Se Gade gade yon nèg m t ap imilye mesye. Ou wè lavi sa mesye, lavi sa se yon boul. Pandan se tan m t ap imilye nèg la, m t ap di nèg la santi fò, gade kounya gade la valè lajan nèg la ban m. Ou wè lavi sa, kon ti pwodiktè a te di, ou pa sipoze jije yon liv pou kouvèti l, e kounya m wè sa. M te di w ap fè m enjistis, poutan se jistis ou t ap fè m wè. Kote m te pèdi yon ti bouda monnen m t ap pale, poutan se yon trezò te sere mwen, Senyè. Senyè Jezi, m ap di w mèsi anpil anpil. Menm lè m konnen w pa annafè avèk bòlèt, men si m ka fè kòb sa a nan bòlèt la, se gras avèk ou menm, Senyè. Mwen remèsye w. Malgre m pataje nan kòb la, sa t rete a, li anpil toujou pou mwen avèk Loudia, e m ap toujou kontinye bay moun ki pa gen, paske mwen m depase nan etap sa. Senyè, m di w mèsi anpil. Mèsi anpil anpil. Eske sa m wè e pa sa? Li sanble m pap janm wè vizaj pitit mwen ankò. Kilè demwazèl la e manti l t ap ban mwen? Sa fè dezyèm fwa m vin la, chak lè m vin la m pa janm jwenn li. Non, m pa kwè e manti, paske gon yon demwazèl ki te vin achte youn te vin mande mwen, m pa kwè e manti l t ap ban mwen. Oh Bondye, kilè m pap janm wè pitit mwen an? Sa fè 6 an wi. Gen 125 mil goud. Mèsi Bondye, mèsi Bondye, oh Bondye. Vwazin! Wi, kiyès sa? Ah vwazin, ou pa konn vwa mwen, sèl kontwòl wi. Wi vwazin, on ti bonbon m t ap ba ou talè m ap ba w lòt bagay. Ok, mèsi vwazin. Mèsi paske w te voye je sou Loudia mwen vwazin. M ap toujou voye je pou ou vwazin. Ebyen pa gen pwoblèm vwazin. Wi, mèsi. On sèl kontwòl vwazin. Lou cheri, humm. Papa delibere cheri. Ok, Lou cheri, vin jwenn papa w. Wouh! Lou, m pral kite valiz sa nan men w, m pral kouri al dèyè 2 anvlòp pou m ka fè yon bagay. Ou tande? Fon ti tan. Chita cheri. Mwen chita. Ok cheri. Lou cheri, bay papa fon ti chita. Paske nou gen anpil bagay pou nou di. Chita sou janm papa. Anvlòp sa m pral met bagay pou kèk moun nan yo. Ou tande cheri? Ok. Vwazin nan, epi nèg k ap vann nan bòlèt la. M ap bay youn 25 mil goud, m ap bay youn 15 mil goud. Nèg bòlèt la, paske l pa t vòlè kòb la, Loudia, n ap ba l 25 mil goud. Ou tande cheri? N ap bay vwazin nan 15 mil goud. Ou tande? Ok cheri. Papa, ou gen kòb wi. A wi cheri m, mizè fini pou nou cheri. Talè n pral pale cheri. Bon, sa e pa nèg bòlèt la. M ap bay misye 25 mil goud. Konprann? Non l tou ekri, nèg bòlèt la, ok. Vwazin nan li menm, paske l te konn ap imilye m nan zòn nan, m ap ba l 15 mil goud. 15 mil goud. Vwazin nan, ok. Nou gen 2 anvlòp. Loudia cheri, m pral sòti avè w tande. Nou pral bay nèg bòlèt la avèk vwazin nan, epi lè n tounen pou n kapab aranje nou. Paske nou gen pou n mande Bondye padon. Tou dènyeman, m te egzajere nan pawòl mwen. Tande cheri. Loudia cheri, nou pral sòti cheri. Lè n vini pou n kapab aranje nou. Vwazin, eskize vwa. 15 000 goud m t ap ba ou wi vwa. 15 000 goud. Wi cheri. Ann ale loulou cheri. Mèsi anpil. Jan vwazen sa fou, ou kwè se vre? Se yon moun tèt cho li ye wi, ban m gade m wè si se vre. Oh! Apa e te kòb vre? Hee, vwazen sa genlè nan vòlè kounya, pa vre vwazen tou santi kri, tou santi fèy, men kounya la, epi l ap mache mande nan jan nan, men kounya pou vwazen ban m 15 000 goud? Humm. Vòlè pa mal non, genlè l nan vòlè vre. Ou byen swaf la wi. Hein? Ou swaf? Papa, m tou swaf wi. M tande cheri. Eskize bèl madam. Bonswa. Kijan w ye? Silteplè, m wè w gen yon biznis la. Silteplè, de Tampico yo m te bezwen nan men w. Ti piti yo. Ok, ban m de, silteplè. Oh oh, e pa mesye sa ki te fou a? M pa janm te fou non bèl madam. Oh oh, ka jan mwen yo konn ap imilye w la devan biznis mwen la pou fou a, pou lè la pou al antre pou yo bat ou. Ou konnen ravèt pa janm gen rezon devan po l. Ou mèt ban m de Tampico yo. Kisa? Se yon moun ki t ap egzose pouvwa l sou mwen. Mesye, Bondye sa gran vre mesye. Jan w ye la gou wi la. Mèsi anpil wi bèl madam. Pa gen pwoblèm non, m dakò. Ou, cheri, ou te di w swaf? Kenbe sa mwen cheri. Ou te di w swaf? Ban m ouvè sa pou ou cheri. Oh, tyen. Pase, ou konnen m prese, ou mèt kòmanse bwè cheri. Mèsi anpil wi bèl madam. Pa gen pwoblèm konpè, Bondye gran anpil. Ah, ou konnen Bondye gran. Mèsi. Bòs mwen. Ah, ou konnen. Jan m te di w nan bòs la, m te di w m ap pote yon bagay pou ou, ou konprann? Se vre? M pote yon anvlòp ki pa gen anpil, pase m pa gen anpil. M pot 25 000 goud pou ou. 25 000 goud? Konprann? Ebyen, ok, mèsi. 25 000 goud. Bòs mwen, jan m di w lan, pase m tande kòb la pa tèlman gen kòb. Yo ban m 150 000 goud, ou konnen nan distribiye, mwen m pot 25 000 goud pou ou. Men ou pa bezwen enkyete w, m pa di m ka ba w 1 milyon goud non, men m ap ba w yon bon ti kòb kanmenm. Ok, m pa gen pwoblèm. Se pa gen danje bòs mwen. Mèsi. Ya. Ebyen ok. Pa gen danje. Ebyen m pral achte 2 byè la men m ap ba w youn ladan l wi. Ah, m pa tèlman renmen bagay ki gen alkòl non. Ebyen, ou p ap oblije, paske m pa ou pot ban m tout kòb sa, m pa ka pa ba w anyen monchè. Ah monchè, m ap tann ou la menm. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm non. M ap pran yon ti jan frèch, m tann ou la, pa gen pwoblèm. Ok, ok, ok. Ann ale mache non. Wi, se jan m di w la wi frè m. M gen yon jennonm ki mache yon papadap nan men l pi wo an la. Li dwe m 250 goud. Kisa? Li dwe w 250 goud? Li pa konn se kiyès ou ye? Lè m al dèyè 250 goud la nan men l, mwen jwenn de medam kote l la. Lè m mande medam yo pou li, medam yo se joure yo joure m. Yo sanble de akrena. Sa w di m la, m pral montre l kiyès m ye. Ban m tcheke yon boutèy. Ann ale. M pral fè l pran kòb mwen. De byè, de byè! Klate sa nan tèt nou, wap wè sa m pral fè la. Lè mwen wè lezi yo konnen sa, lòt boutèy la wi. Enben bòs mwen, anpil love wi. M pap pran anpil non. Non bon, pran kou non. Menm si w pa pran anpil, pran ti bagay. Enben pa gen pwoblèm non bòs mwen. Apa w pa bwè pa w la bòs la? M pral bwè pa m nan wi, paske ou pa ka ban m tout kòb sa menm pou m pa patisipe. Enben pa gen pwoblèm non. Otan wi, mèsi wi. Anpil love. Ok, ok. Mwen poze w m ap rive sou ou. Enben ok, dakò menn. On love, on love. Alèz. Vye ti kras kòb sa misye ban mwen menn. Nèg la ap fè tout kòb sa lap banm, lap banm vye ti bagay sa menn. Li fè 10 milyon goud kounye a lap banm 25 mil goud menn. Sa pa fè sans menn. Misye son fòkè li ye wi menn. E la wi frèm li konn vann. E la epi m pa wè l non. Wi se la frèm. An e la, epi m pa wè misye, kote m jwenn misye jodi a, m ap kraze boutèy la nan tèt li. Se sa m bliye m pa fè misye jodi a. deja cheri kè. La, nou kòmanse separe kòb la cheri. Nou gen yon bon ti kantite kòb la. Nou gentan bay tout moun nou t ap bay, youn sot kot mesye bank lan la, nou ba l pa l la. Konprann? Kounye a rès kòb nou gen an cheri, nou pral manje. N ap toujou pataje. Ou tande cheri? Pase menm ou menm tou, m pral chanje ti biyè 25 goud ba ou pou w ka bay timoun parèy. Ou tande cheri? Ann ale cheri. En parlant du Louvre, voici ça que. Men vòlè a, kòb mwen an m vin dèyè nan men w, kòb mwen an m vin dèyè nan men w, kòb mwen an ou kache avè l la m vin dèyè nan men w, kòb mwen an. Demwazèl ap di m vòlè, sa m vòlè pou? Kòb mwen an vòlè, ban m kòb la, e kòb la m vin dèyè nan men w. Demwazèl, ki kòb li ye la? An ki kòb li ye la, talè w pral konnen. Sa pou fè boutèy sa menm? Bon chans m pral fè avè l la pou ou. Baz ou fè m sa l pa piti lwen kite m pale non. Demwazèl, kisa m vòlè pou ou? Kòb mwen an, kòb mwen an. Ok, ou mèt fon ti lage m pou m pale avè w. Ou wè yon enjistis n ap fè m devan timoun nan? E se panse ti vòlè sa la. Nou wè reyalite a? M pral pale avè w baz ou s on jèn gason men. M ka pi gran pase w baz la, ou te ka nan plas mwen menm. Ou wè pou sa demwazèl la mennen w lan, li pa byen èbi de sa l mennen w lan. Wi, m ap raple m vre demwazèl la te vin achte nan men m. Wi, vre. Men sa ki rive nan jou an vre, m fin vann. M fin vann nan rantre, kòb la genlè tonbe. Kòb la tonbe, m fè kèk jou vre m pa vann paske se sèl espwa kòb la m te genyen. Demwazèl, ou wè, cheri, ou mèt gade m. Pou 250 goud ou an, ou pran m w ap manipile m devan pitit mwen an, imilye m nan, m ap ba ou l cheri. Pa okipe l frè, pa vin pran pawòl nan men l non. Kòm mwen te dwe w 250 goud, m ap ba w 500 goud e m peye w 250 goud pou baton ou menm avèk frè w la te anvi ban mwen an. Malgre sa, konsa w raple l nan menm baz, baz. Ban se pa vòlè w vòlè kòb sak nan mwen. Baz, yon jou gen pou w nan plas mwen, ou gen pou w gen yon ti pitit tou. Alèz, alèz. M espere ke piga w kite moun fè w aji pa ensten, baz. M remesye w pou sa w fè a, demwazèl. Bondye, genlè m pap janm wè pitit mwen ankò. Mezanmi sa fè sizan. Gad yon tranch man vant. Yo t ap pale m de misye a, misye pa sanble a sa vre non, misye sanble yon bon inosan. Men sa w ap fè, ou konnen w ap ban m 50 dola, n ap oblije fè l fifty fifty wi. Kòman fifty fifty a? Oh oh! Ou mennen m la, poukisa w mennen m la menm? Oh oh, kisa? Degaje w ban m 50 dola ladann, oh, e 500 goud li ba ou? Apa lè m fè diskisyon avè m, e pou kòb sa te ye? Epi sa w pral fè la? E si nèg la te touye m la? Kòman l te touye w la? Oh oh, bagay yo pa konsa non machè. Oh oh, kòman sa? Oh oh. Sa vle di w ap kenbe tout kòb la pou kont ou? M pa konn sa w ap vin di m la non. Kòb la. Cheri, a bon n ap kriye cheri. Cheri, w t ap fè pa bon anyen vre. Presyon w t ap bay pou kòb yo, ou pa menm peye yo. Ou pa bezwen kriye pou mwen. Pase mwen menm avè w m pa konn kisa n fè, kisa n ap peye konsa. Jan de Vaslè, mèsi bosi. Ey demwazèl, ban m yon minit silvouplè. Wi, poukisa? Pa pou anyen ki dwòl non, se jis m bezwen w. Pi gran sipò nou ka ban mwen se jis abone m. Si nou vle ede jèn an Ayiti k ap fè efò, ki gen yon chanèl se jis abone yo. Petèt lòt èd yo ka vini aprè. Tout moun ki renmen mizè yon papa pase pou pitit fi li a, lè nou jwenn li sou chanèl Nex yon sèl kontwòl la, m ta espere tou nou tou abòne. Lè sa l ap bon, paske se yon nouvo chanèl Nex yon sèl kontwòl genyen, se sou li pwodiktè Roody Brown pral lage epizòd la.